Inisyativ Beyati, ti jan l fè fèt, inisyativ, inisyativ, ou konprann? Inisyativ la se yon bèl inisyativ. Lòske w ap pwòpte, anviwònman w se yon bagay ki pwòp, sakre. Ou konprann? Tankou madanm lan te di sa yon lè. Madanm lan te di lè anviwònman nou pwòp, se nou tout ki pwòp, lè l sal, se nou tout ki sal. An marenn an nou te pale de sa tou. Egzakteman. Eben, madanm nan te di sa. N ap wè. Non, nou p ap fè sa paske gon bagay n ap pale la. Se sa n ap fè. Pou ki fè n ap fè sa, se yon bagay m pral esplike w pèsonèlman de ma part, exactement de moi. Men se pou nou de. Ah, w ap pral esplike w, wi. Yes. Ok, n a tou konte chachè djo yo lòt bra. Ah, ah, alon nou. M tande y ap bay bisiklèt, motosiklèt, fou, frijidè, machin, eksetera. Ah, mwen se machin nan ki enterese m. Ah, machin nan ap do vre, wi. Wi, ou tande machin. Gentan kontan. Ou wè machin nan? M ap pase pran manman w devan. Dakò? Lè n al pran l, manman w ap monte devan, akote m, lè sa m ap voye kout volan. Dakò? Epi manman w devan avè m, ou w ap chita dèyè. Ou tande sitwayèn? W ap chita dèyè ansanm avèk sèt fwayèl, uit fwayèl. Manman w ap pral moute devan machin nan. Pou ki rezon? Paske manman w se pou moun ki janm moute devan machin. Depi l fèt, li di m sa. Depi nou renmen a laj de 7 an, manman w fè konnen, ou wè nan laj li fè, li poko janm moute devan machin. Kounye a gras a Dye, m gon machin. Kounye a se manman w k ap pral moute akote m devan epi m ap voye kout volan. Ou konprann? Enben, mwen li, m travay tou. Non, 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 pa gen sa pyès. Dakò? Enben, mwen li tou, m poko janm chita devan machin tou. Menm si w poko chita devan machin, si manman w poko chita, manman w poko chita devan machin. Priyorite a se pou manman.